Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè w pral gade videyo sa a, kèlkeswa kote w branche nan lemond antye, nou salye w. Enfòmasyon nou gen pou jounen jodi a, lapolis arive mete anba kòd plizyè endividi ki te boule yon sant karantèn ki te genyen nan Jakmèl, e 18 me ki te pase a. Bandi sa yo te arive boule sant karantèn sa a, yo te rezève pou te kapab mete moun ki gen kowonaviris yo. Ebyen, jounen jodi a, bandi sa yo tonbe anba men lapolis, ki se 21 me a, lapolis arete bandi sa yo ki te boule sant karantèn nan. Nou genyen Yanick Joseph, IDMO sèkle kay li jounen jodi a, e Yanick Joseph ki toujou ap fè gwo deklarasyon, ebyen, yo te lage yon manda dèyè Yanick Joseph, yo te mete entèdiksyon pou Yanick Joseph pa t ka kite peyi a jounen jodi a ki se 21 me, IDMO ansèkle kay Yanick Joseph pou yo mete li anba kòd pou y al avèk li penitansye. Nou genyen yon ansyen depite tou ki di babay ak lavi jounen jodi a ki tonbe mouri e daprè deklarasyon Joseph Lambert, li fè konnen ke ansyen depite sa a, li te reprezante plizyè sentòm kowonaviris e li mouri avèk kowonaviris. E nou genyen ka kowonaviris yo ki kontinye ap ogmante nan peyi Ayiti e nou genyen plizyè moun ki deja enfekte e nou gen tou yon manm nan polisye Fotom 509 yo ki di ke li genyen kowonaviris, ta sanble li pran kowonaviris nan manifestasyon ki te genyen 18 me a, polisye Fotom 509 sa t ap temwanye li genyen kowonaviris. Nou genyen nan Vilaj de Dye yon bandi deklare ke kowonaviris la vle fini ansanm avèk yo, chèf gang Izo di ke fòk leta di yon mo pou yo nan Vilaj de Dye paske yo genyen kowonaviris. Se tout pwen sa yo nou pral detaye pou ou nan yon ti moman, pandan n ap di w pran kèlke segonn sèlman pou abòne ak chanèl la si toutfwa ke ou poko fè sa. Si w pa konnen kòman pou fè sa, ale bò kote non chanèl la, w ap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner, klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè yon ti klòch ki monte, klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou opsyon tout pou w kapab jwenn tout videyo k ap poste yo. Nou la pou nou enfòme w de sou sa k ap pase nasyonal e entènasyonal. Vwala tout moun, e bandi tonbe anba kòd jounen jodi a, bandi sa yo te boule sant, bandi sa yo te mete dife nan sant karantèn nan Jakmèl, ebyen pakè Jakmèl la li menm li deklare ke bandi sa yo jwenn arestasyon yo, e daprè deklarasyon e yo fè konnen ke yo kenbe se pi gwo a yo pran e li bay rès moun yo ki te ansanm avèk li ki te voye l al mete dife nan sant karantèn sa. Ebyen, Pierre Moïse se yonn nan pi gwo chèf ki te responsab pou te mete dife nan sant karantèn ki nan Jakmèl la. Ebyen, Pierre Moïse jounen jodi a li jwenn arestasyon l e lè lapolis ap poze l kesyon pou yo mande l pou l bay rès moun ki te ansanm avèk li yo, lapolis ap poze l kesyon, ebyen li bay rès moun ki te avèk li yo, li mande pou lapolis al chèche yo, pou lapolis mete yo anba kòd paske se yo menm ki te met ansanm pou yo t al boule sant karantèn ki genyen nan Jakmèl la. Pierre Moïse tonbe anba kòd jounen jodi a, e nou genyen Ti Michel ki tonbe anba kòd, nou genyen Junior ki tonbe anba kòd, nou genyen Wendy tou ki tonbe anba kòd. Se endividi sa yo ki te mete ansanm pou yo te boule sant karantèn nan nan Jakmèl, ebyen lapolis mete yo anba kòd jounen jodi a ki se 21 me, medam di mesye. Jounen jodi a ki se 21 me, ebyen lapolis mete nèg sa yo anba kòd pou zak sa yo fè a, paske sant karantèn sa ki te genyen an, pou yo te kapab resevwa pasyan ki genyen kowonaviris, ki enfekte, ki sispèk ke yo genyen kowonaviris. Ebyen, jounen jodi a, lapolis mete endividi sa yo anba kòd ki te mete dife nan sant karantèn nan, nan Jakmèl. E vwala tout moun, n ap kontinye avèk enfòmasyon yo ou sipoze konnen. Ebyen, jounen jodi a, IDMO antoure kay Yanick Joseph. Yanick Joseph ki te fè gwo deklarasyon, ki te di ke li pral kraze penitansye, li pral kraze brize, li t ap manifeste. Ebyen, yo te mete yon manda dèyè Yanick Joseph e yo te vin mete yon entèdiksyon pou Yanick Joseph pa t ka kite peyi a pou l pa t sove, menm si l ta anvi ale nan lòt peyi pou l pa kapab ale. Ebyen, jounen jodi a, IDMO ansèkle kay Yanick Joseph pou yo wè kòman yo kapab arete Yanick Joseph pou tout gwo deklarasyon sa yo l ap fè nan peyi a pou kraze brize etanke yon manm ki fè pati nan sendika. Medam di mesye. E vwala tout moun, n ap kontinye avèk enfòmasyon ou sipoze konnen toujou. Nou genyen yon. Nou genyen ansyen depite Jakmèl la ki se Patrick Domon ki pèdi lavi l jounen jodi a, ki desede ak sin de kowonaviris daprè sa Joseph Lambert li menm li rapòte, li fè konnen ke ebyen ansyen depite sa a li pèdi lavi l, li te genyen fyèv, se deklarasyon Joseph Lambert, li di ke li te genyen fyèv e li te santi sentòm kowonaviris, jounen jodi a ki se 21 me, li di babay ak lavi, li pèdi lavi l, medam e mesye. E nou genyen kowonaviris ki kontinye ap fè ravaj nan peyi Ayiti, nou genyen yon polisye ki fè pati nan gang Fantom 509 yo ki deklare ke li genyen kowonaviris e li di ke ta sanble li pran kowonaviris la nan manifestasyon ki te genyen 18 me a, yo t ap manifeste, yo t ap kraze brize. Aprè manifestasyon sa a, ebyen li te vin santi sentòm kowonaviris yo e li deklare ke li genyen kowonaviris. Nou genyen chèf gang Izo ki fè gwo deklarasyon sa a, li di ke nan Vilaj de Dye genyen moun ki genyen kowonaviris e li deside, li deklare pou leta ayisyen fè yon mache prese prese pou yo nan Vilaj de Dye, paske kowonaviris la anvayi moun yo, anpil moun kòmanse mouri anndan Vilaj de Dye. Chèf Izo li menm, li deklare ke li di sa k ap pase nan Vilaj de Dye a, fòk lapolis pa ta pè, paske yo se lapolis, yo pa ka pè bandi. Ebyen chèf Izo, li deklare ke pou lapolis antre nan Vilaj de Dye pou yo fè yon fason avèk moun k ap mouri yo ki genyen kowonaviris. Sa se deklarasyon chèf gang Izo. Vwala tout oditè, oditris, nou konnen dosye kowonaviris kontinye ap fè ravaj nan peyi Ayiti. Ebyen, daprè yon avi ki soti nan Ministè Sante Piblik, li fè konnen ke yon avi 50, li di ke genyen 67 nouvo ka ki anrejistre nan peyi Ayiti de kowonaviris. Ministè Sante Piblik ap enfòme popilasyon an genyen 67 nouvo ka kovid 19 ki konfime e nan dat 21 me a, e genyen 663 ka konfime, 620 ka aktif, ak 22 moun mouri. Nan kad transparan gouvènman an pwomèt la, l ap kontinye bay popilasyon an bon jan enfòmasyon pou l kapab pwoteje tèt li byen. Ministè Sante Piblik ap kontinye mande popilasyon an pou l respekte tout prensip ijyèn. Pou l respekte tout prensip ijyèn yo Leta deja bay pou enpeche maladi a gaye plis nan peyi a. Rete lakay nou, si nou pa bezwen pa pran lari, si n ap pran lari, mete kach nen, pa bay moun lamen, kowonaviris la pa yon jwèt, an nou yonn veye sou lòt pou nou pa bay lòt moun kowonaviris. Sa se deklarasyon ministè sante piblik li menm, li fè konnen ke ka yo kontinye ap ogmante nan peyi Ayiti. Se mèt kò ki veye kò, ann kolabore, ann batay pou peyi a pa genyen plis moun ki enfekte. N ap raple w depatman ki genyen plis ka ki genyen kowonaviris yo, genyen Lwès ki genyen 502 ka, genyen Artibonit 60, genyen Nò 22, genyen Nòdès 19, genyen Sidès 15, genyen Sant 13, genyen Nip 10, genyen Nòdès 10, genyen Sid 8, Grandans 4, total 4, total 663 ka kowonaviris nan peyi a. N ap fè w konnen vil yo ki genyen kowonaviris tou, e. Senmak 26, Gonayiv 18, Vèrèt 4, Sen Michèl 4, Marchand Dessalines 3, Manmlad 1, Lestè 1, Grand Salin 1, Ènri 1, Dèdin 1, Mibalè 7, Ench 3, Jeremi 4, Miragwàn 4, Kap Ayisyen 15, Lenbe 2, Limonad 1, Fò Libète 8, Pòdepè 8, Pòtoprens 129, Petyonvil 108, Kwadèboukè. 43, Tabarre, 36, Kafou, 26, Site Solèy, 8, Leyogàn, 6, Kenskòf, 4, Kabarè, 2, Petit Gwav, 1, Akayè, 1, Kayes, 4, Pon Sali, 1, Jakmèl, 9. Alò se tout kote sa yo ki genyen moun ki genyen kowonaviris ki deja enfekte nan peyi Ayiti. Yon fason pou nou kapab toujou rete vijilan pou nou konnen ke kowonaviris la li pa yon jwèt. Alò se gason ki plis enfekte, pousantaj gason an se 61 e 39 pousan fanm ki genyen kowonaviris. Kidonk, li enpòtan pou w pwoteje tèt ou, pou w pa bay moun kowonaviris nan peyi a, medam ti mesye. Rete konnen pwoblèm ensekirite k ap taye banda, ebyen lapolis tou yo menm y ap fè travay yo. Ayiti Sekirite, jounen jodi a, yon patriyòt SWAT arive vide atè jodi jedi 21 me a 4 prezime bandi ki te sou motosiklèt nan zòn Kriswa nan Dèlma 32. Endividi sa yo te kite. Ebyen, endividi sa yo ki te sou motosiklèt ki te arive tire plizyè katouch sou machin SWAT la, yo rive menm kraze vit machin nan ak bal, vide bal sou machin yo e te genyen moun anndan machin nan. Yo tire anpil katouch, men okenn nan manm sa yo pa t arive blese, pa t genyen moun ki te pran bal nan men endividi sa yo. Moun sa yo. 4 pwezime bandi sa yo pèdi lavi yo, yo tire sou yo nan yo jwenn yon pitsolè 45 avèk plizyè telefòn, kadav jèn gason sa yo blayi atè jounen jodi a ki se 21 me, polisye yo desann machin nan, yo tire sou yo paske bandi sa yo te tire sou polisye yo avan e polisye yo pat gitan gen anyen se vit machin nan ki kraze, ebyen lapolis yo yo menm yo vide katouch sou yo e yo arive pèdi lavi yo, yo di babay ak lavi, 4 jèn gason sa yo pèdi lavi yo. Konekte ansanm avèk nou pou konnen kòman. Rete konekte avèk nou pou kapab konnen plis enfòmasyon, li enpòtan pou konnen kisa k ap pase nasyonal e entènasyonal.